Vin gade avè m. Osi biza ke sa ka parèt, sa w ap gade la, se ansanm de bèf. N ap swiv, n ap swiv, gade kòman tranzisyon an pral fèt. Tout bèf sa w ap gade la yo nan optik pou rantre nan peyi vwazen e pou al chèche manje, pou al chèche zèb, pou ta jwenn yon refij. Men pa pou otan bèf yo se ansanm bèf ki pou Ayisyen. Men depi lè sa a rive nan 6 è nan maten, tout debake yo mete deyò. Jan ke ou kapab swiv la, tout pral rantre nan pati ki apatyen a Dominiken yo, yon fason pou ale chèche manje. Sètadi, sitiyasyon an pa sèlman kawotik pou Ayisyen ak Ayisyèn, men menm bèt yo rive touche pa sitiyasyon ke n ap travèse nou menm ann Ayiti. E nou pa dwe kite peyi a baskile, ap avanse nan yon fason ki kritik konsa, ansanm Ayisyen, Ayisyèn ki gen karaktè, de lidè konsekan. Nou dwe panse, nou dwe kalkile, nou dwe fè plan pou nou refè peyi a. Menm jan Ameriken, Fransè, anpil lòt nasyon konn vin travay ann Ayiti pou fè lajan, e pou okipe madanm pitit. Nou menm, nou ka refè l ankò. Il sifi ke nou gen yon plan peyi, nou batay, nou goumen ak detèminasyon, ak anpil estrateji pou nou refè peyi. Men nou pa ka gen yon peyi tankou Ayiti pou nou konsidere peyi blan kòm refij pou sa rive touche menm bèt k ap viv ann Ayiti. E nou dwe repanse bagay yo pou n refè peyi. Kote nou te kab viv nan peyi epi menm bèt pa santi yo ka rete nan peyi a.